Je t'aime aussi, papi. Oh, kanpe la, kanpe la. Fè ti bizou pou mwen non. Ok, kenbe sa. Waw, waw, li gen bèl bouch wi, gad gwosè zye l. Koze k gen isi? Waw, ou gen bèl cheve wi papi. Mèsi, mèsi ou menm tou. E ki kote w ap viv? Gonayiv. Moi, j'habite à Caen. M poko fè bagay sa menm. Mwen menm tou m poko janm fè bagay sa yo. M konn fè l lontan lè m andeyo ak kabrit. M son sèl fwa m te fè l tou, m te fè l avèk yon bourik men yo te manke kenbe m wi. Yo te voye m al chanje yon kabrit, m te mare kabrit la m te fè. M te fè yon pitit, pitit la sanble avè m. Yo. Ah, kijan? Sa m ap di yo koupe yo? Lage yo papa. Aprè 3, aprè 2 mwa, yo te vin lakay mwen avèk tout bourik lan. Yo di m ke bourik lan ansent. Ti Joe mete sou koupe wi pou. M te oblije, m pran jiskaprezan ti bourik lan e m oblije pran li, m wè l sanble ansanm avèk mwen vrèman. M renmen lè mari m mennen m al manje ponmkèt. Èske ou ka mennen m al manje ponmkèt? Depi w ap ban m chat an, m ap fè tout bagay pou ou. Men pa m nan se pa chat li ye non. Pa m nan e chen an. Kijan? Sa m ap di yo koupe yo? Lage yo papa. Mwen menm, eskize. Ou wè ou fè m touse, tèlman m gentan renmen w wi, ou fè m touse. Ou pa konnen ou s on bèl timoun? Mwen on lè m ale pou m pran on bèf, li te fout mwen on kout pat. Gen sa ki abitye avè m. M di konsa, men bòs la, epi li kouri vin jwenn mwen. Oh, oh, fò fè on goute deje. Oh! John, talè, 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 John, retounen ankò, retounen. Fò fè on goute deje, fò fè on goute. Ti Joe mete sou koupe wi pou. Bèt sa yo dous anpil paske lè wap fè bagay sa yo tou ou fè yo nan raje pou moun pa wè. Te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Ou pa konn tande yon mizik ki di Ale pale nan cheri mande m ekou kelekekou. Oh m pat konn tande l non. Atis D-Bobby ki fè mizik sa wi. Oh oh! Kanpe la, kanpe la. Epa D-Bobby ki fè mizik sa cheri oh ou gentan ap banm pwoblèm la wi.